Ey, m gen kòb nan pòch mwen, m pa wè kisa m ta manje. Epi lè m razè, mesye, nenpòt ti manyòk, nenpòt bagay m chèch m jwenn, pen chèch, m alèz wi. Se wè lavi. Se yo, m gen kòb nan men m pa wè kisa m ta manje non. M gen ti change sou mwen, m pa wè kisa m ta manje non. Epi lè m pa gen kòb nan bouda m, m ta manje nenpòt vye pen chèch m jwenn, m alèz. Se lavi k konsa, lavi. Se yo. Ayy. Lavi sa, lavi pap di w. Lavi pap di w, m konn bezwen 50 goud m pa ka jwenn men kounye a m gen pil ti chenn sou mwen, bagay fonksyonman k ap fèt. Ah monchè. Sa m ta fè la an pasan? Bon mwen, sa m ta fè la, sa m ta fè la? M al tcheke yon ti manje nan restoran anlè a m manje. M al manje ti manje nan restoran anlè a, m al gad sa m ka fè. Pa pè ankò lanmou. Ouvè gen moun bò antre, m al pull up nan street, m ap chante. Ki ap fè la? Yon vrè chans. Chans, chans, chans. Chans, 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 chans. Jazz mwen ak Sodo, mwen vini nan pye ou. Mwen vini nan pye ou. Ay, ay, ay. Wololo. Men nèg sa ki nan bous sa. Ka kite bous la tou non. Ki ti mafya sa k sou li la? Charik, charik ki bagay sa? Pull up pi devan papa. E papa, m pral pull up la. E! Gad entèlijans sa tout, tou bam bam bay, m pral bon sou li. Mwen grave la vre frè m. Nèg sa yo entèlijan yo ye, di m on bous m jwenn la frè. Yo yo! Ah, pull up, pull up, gade m, ah, se fèt. Se fèt m ye, dat ba yo men. Frè, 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 m konnen di lo ye. Yo! Bous ki atè a? Pa fè sa monchè, gèt! Kaka! Yo! Gèt! M ale men, yo m ale. Chè! Yo! Tonnè boule m mesye. Non monchè, fò n bwè kleren monchè. Talè monchè, fò m chèche monchè. Yo pa vle m ranmase kò ba atè non papa. Kòman, kòman yo pa vle m ranmase ba atè a? Mwen menm, m ale papa. Gad, yo! Yo pa vle m ba atè frè! Ye, n a genlè pale tande men. Chè! Se pa sèl 25 goud misye gen ladann mesye. Ah monchè gad tout pyès yon nèg gen nan yon bagay sèl 25 goud li kite ladann men. Kòm m konn misye, Benson Charit, m konn misye m ap pote l ba li menn, misye yon bon nèg ye, misye ap jere m poko dekouraje non apa. Yo Benson, Benson. Ye, sa ki la men? Yo. M pèdi bous mwen men. Yo, m kwè sa bous ou a papa. Ou jwenn li? Kè m gentan si tèlman kontan la men, m panse m pral byen pase. E si m te jwenn kòb ladann papa m pa t ap. Ou pa jwenn kòb? Si m te jwenn kòb ladann, m pa t ap jwenn bous ou. 400 dola ki nan bous la, men. Ou pa jwenn kòb ladann, men. 25 goud ou jwenn nan bous ou a pou al 400 dola. 25 goud, men. Menm bous ou a pou al 25. Ou di men, ou kwè 25 goud ou jwenn ladann, men. Anben men ni. Ban m di w. Fouye m, fouye m, ou mèt fouye m papa. Fouye m. 25 goud m jwenn ladann. Kiyès ki montre w bous la? Nan ki bò w jwenn bous la? On esta ki rele m, li di manman n pa vle ranmase bagay atè. Èske pa Franco men? On Dye, mwen m pa konn non misye. M al nan bouda misye, m al nan bouda misye, m wè kiyès, m al nan bouda misye, m al nan bouda misye. Sa non. Se, pou bous sa, misye manke chifonnen m la, se konnen m pa aprann tou non menn. Sa fè m la? 400 dola ameriken mesye. 400 dola ameriken mesye. Ban m 400 dola ameriken. Yo, yo di m ou fè yon nèg pran bous la. Ou pran 400 dola ameriken nan bous la, ou ranplase pa 25 goud, ban m 400 dola ameriken nan men. M p ap deplase la san m pa jwenn 400 dola ameriken nan men. Ou frekan wi men. Ban m 400 dola ameriken nan, m p ap deplase la san m pa jwenn 400 dola ameriken nan. Kouman l kòb sa? Anba m chita, bous mwen tonbe. Ou rekonèt mwen. Mwen menm sa. Ou wè foto m ki sou li. Si m pa t konn ba m te fout kèk boul la papa. Foto ki sou li, mwen la mwen dakò menn. Sa k fè m la, pa m bay sa nan li papa. E vòlè nou ye. Se frekan menn. Ou pè di m pran 400 dola ameriken. E pa ou pran? Non. Ou si e pa ou pran? Non menn. E pa ou pran? Non. Epi m pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm e pa ou pran l. M konn sa. M pa gen pwoblèm. M gentan jere tout bagay mwen. M te jis bezwen kòm m rekonèt ou. M te bezwen konnen si se ou k pran l pou m ka konn sa m ap defèt. Paske m te gentan fè tout afè m nèt. Pa gen pwoblèm, e pa ou k pran l, e pa vre? E pa ou k pran l? Pa gen pwoblèm, e pa ou k pran l, pa gen pwoblèm. E kòb mwen k pèdi, sa pa gen pwoblèm, e mwen k travay fè l, m ap toujou fè, pa gen pwoblèm non. Ann deplase nou. Pa gen pwoblèm, e pa ou k pran l ankò, e pa vre? Kòm e pa ou k pran l, m rekonèt paran w, m te ka pot paran w plent, men e pa ou k pran l. So, m pa pran kòb ou non, men. Bon, jan m di w la, m gentan fè tout travay mwen menm. Ok? Gade. 24, aprè 24 è moun nan ap mouri baz, kòm e pa ou k pran l. Sa w di m la? Kòm e pa ou k pran l. E pa misye a konn jwe, m ba l w. E pa misye a konn jwe menn. Yo, m ba l w.